Zanmi nou yo, kòman nou ye? Se zanmi nou THV Tube ki pote videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la. Ebyen deja nou di ou menm ki pral gade videyo sa, byenveni sou chanèl sa. Mèsi paske ou pral fè pati fanmi THV Tube la. Ebyen jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou. Videyo ke nou pote pou jodi a, nou vin pale w de ou menm ki gen cheve natirèl, kijan ou ka boukle cheve w. Mezanmi, boukle cheve se yon bagay ki vrèman fasil e ki vrèman vrèman bèl. Sitou lè ou pran swen cheve natirèl ou an, ou sèvi avèk yon bon chanpou avèk cheve w, sitou chanpou lalwa yo ki vrèman vrèman bon. Chanpou ki fèt a baz lalwa yo vrèman bon pou cheve w. Kijan ou ka fè yon jèl pou boukle cheve w? Premyèman, w ap bezwen yon pat lalwa. Ebyen, pat lalwa sa a, w ap retire tout jèl ki andedan lalwa a. Lè w fin retire tout jèl ki andedan lalwa a, w ap make sure ke ou bat li byen bat oubyen ou blende l. Lè w fin blende l, w ap kite li repoze, paske pandan w ap blende l la, se san dlo w ap blende l wi, silvouplè. Pou nou pa mete dlo, pou nou pa di wi, m te di nou mete dlo, e bagay la pa fè jèl. Ebyen, san dlo w ap blende l. W ap kite l repoze. Lè w fin kite l repoze, ou pral wè ke li fè jèl. Lè w leve li, w ap wè l ap glise anba men w. Ebyen, aprè ou fin lave cheve w, cheri m yo, lè nou fin lave cheve an, ebyen, trase cheve w, trase cheve w, pase jèl la, woule yo de dwèt, pandan w ap pase jèl la, w ap woule yo de dwèt. Lè w fin delage de dwèt sa, cheri, lè ou fin penyen de dwèt la, kite yo sèch, si w gen sechwa, seche yo ak sechwa. Lè w fin delage de dwèt sa, cheri m yo, w ap wè cheve w vrèman, vrèman boukle. Toutfwa ke ou p ap mete pli ladan yo, kòmsi nan pli de dwèt, ou ka mete jèl la ladan yo, jan ke ou wè cheve an lage a, w ap pase jèl la nan cheve a epi w ap rale yo a dwèt ou konsa. Men make sure ke ou mete yon ti lwil doliv nan jèl la, paske lwil doliv la ap pèmèt cheve a vrèman klere, vrèman bèl. Ou menm ki pa alèji avèk lwil kokoye tou, pa bliye lwil kokoye ki bon pou anpil bagay, ebyen ou ka itilize lwil kokoye a nan jèl lalwa a. Toutfwa ou genyen vitamin E tou, ou ka mete yo, paske tout sa yo se lwil yo ye, ou ka mete yo nan jèl lalwa a, epi pou fè cheve a, lè jèl lan li menm li fin sèch, w ap remake ke cheve a klere, cheve a briye, lè sa cheri m yo, lè w parèt sou mari w, w ap di cheri, ban m kòb penyen an, si l pa t la. Pa fè l devan mari w non, pa fè l devan mari w, paske si l te konn voye w nan stidyo la pou w konn penyen, ou ka fè tèt ou fre, ou ka fè l bèl, li p ap ba w kòb, pase gason ayisyen sitou e konsa yo ye, depi yo wè w ka penyen tèt ou, yo p ap ba w kòb pou w al nan stidyo, paske bò kot stidyo yo, yo p ap kite w pase la. Paske yo wè w ka fè sa pou kont ou, kòb sa a yo di yo sove l. Ou konprann sa ke m di w lan? Lòt bagay ankò ou ka fè avèk cheve w pou boukle cheve w. Anpil moun konn manje l ou itilize l men w pa janm konnen si ou ka fè jèl avè l pou cheve w ki se manyòk. Manyòk lan zanmi m ki vrèman bon pou boukle cheve an. Kisa ou pral fè avèk li? W ap pran manyòk lan, w ap kale l. Lè w fin kale manyòk lan, zanmi m, w ap rache manyòk la, lè w fin rache li, ou blende l. Tou kri an ou blende l. Aprè ou fin blende l tou kri an, ebyen w ap pran yon paswa. Lè w fin pran paswa a, w ap pran yon ti bonm byen pwòp, w ap pase l. Blende l avèk yon ti dlo silvouplè. Sa a w ap mete dlo. Paske pa bliye manyòk la se yon bagay ki sèch li ye, li pa gen pyès dlo ke l ap rann. Ebyen zanmi m yo, w ap pase li nan paswa a, nan ti bonm nan. Depi w fin pase l, w ap mete l nan dife. Pa mete l nan gwo gwo dife silvouplè. Mete l nan yon ti dife toutotan ou mete l nan dife a, w ap bwase l, w ap bwase l, w ap bwase l, jiskaske w ap gade, ou wè manyòk sa a li menm li vin transfòme an jèl. Lè l vin transfòme an jèl la, zanmi m yo, li p ap fè cheve a anyen. W ap mete l frèt. Lè w fin mete l frèt, w ap desann nou mete l frèt. Lè w fin mete l frèt, ajoute yon ti lwil doliv ladan l, oubyen yon ti lwil kokoye, tout lwil mwen di w ki bon pou cheve yo. Oubyen lwil w ap sèvi pou cheve w lan, ou konnen k fè cheve w klere a. Ajoute l ladan l. Aprè sa, pase l nan cheve w tou lage a. Ou mèt ap pase l, pase li. Ebyen, lè w gade w ap wè cheve a, li vrèman boukle, li vrèman, vrèman bèl. Ou menm ki genyen spray doliv tou, spray oliv la ki vrèman bon, paske li vrèman briye, aprè ou fini, lè w santi manyòk la fin sèch nan cheve an, w ap flite spray lan nan cheve a. Lè w fin flite l, zanmi, w ap gade w ap wè cheve w bèl. Ou ka penyen nenpòt kout peng avè l. L ap vrèman bèl, manyòk la se yon bagay ki vrèman natirèl li ye, li p ap kase cheve w, ni lalwa, li p ap kase cheve w, silvouplè. Medam yo, pou nou pa di wi, THV Tube te pote yon bagay ba nou ki kase cheve nou. Non, yo p ap kase cheve nou. Okontrè, y ap vrèman fè cheve w bèl, ou menm ki gen cheve natirèl. Silvouplè, pran swen cheve w. Ou sipoze lave cheve w chak 8 jou. Ou menm ki genyen cheve natirèl, jan ke nou di w lan, lave cheve w chak 8 jou, epi toujou bay cheve w de tretman ou konnen ki vrèman bon, ki vrèman fè cheve an byen, ki k ap rann cheve a vrèman bèl. Se ti videyo sa ke nou te pote pou ou, paske gen anpil moun k ap mande nou videyo pou cheve yo bèl, pou cheve yo long. Ebyen pa bliye lalwa a li vrèman bon, li agrandi cheve a, li rann cheve a founi. M ap vin avèk yon lòt videyo pou ou menm, pou m ka di w men kòman w ka fè cheve a pi long ke jan li a. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.